Hello! Mes amours, jodi a bagay la gate. Lè m di nou bagay la gate a, yo pral lapide m, m pral pran kout baton, m pral pran kout wòch, bon zafè. M pa nan bagay konsa, medam yo, an Ayiti videyo sa se pou nou n ye. L ap rive sou nou jan nou vle a. Fòk mwen pale avèk nou, fòk nou gen yon moun ki pou pale avèk nou. Jan n ap viv la li pa bon, medam. Avan tou, ban m salye bèl ti zanmi mwen yo ki toujou abòne ansanm avèk chanèl la, ki toujou pataje videyo yo pou nou. Nou di yon gran bonjou ansanm avèk ou menm, sa depan lè videyo a ap rive sou ou, e bonswa tou. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa, ou p ap regrèt si w abòne a chanèl la. Lè w fin abòne a chanèl la, toujou sonje peze men w sou ti klòch la. Epi toujou like videyo yo, fè kòmantè, kite kòmantè, nenpòt kòmantè, yon bagay ou pa renmen, di m li, m pa gen pwoblèm ansanm avè w pou m tande li e pou m korije l tou. Dakò, mes amours? Ok. Jodi a nou vin pale avèk medam Ayiti yo. Medam ki pran pòz prejije yo an Ayiti. K ap fè tenten nan moman, k ap fè makak nan moman, k ap pran imilyasyon, kote foto nou nan tout bwat fatra. Kounye a m tande yon kesyon de krèy. Mande m sa k rele krèy la, m pa konnen. M tande krèy, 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 krèy. Se yon moun ki ap pale de kesyon krèy la. M di mwen m pa konn sa krèy la. Sa l ye? Esplike m non. Se lè sa a moun nan ap di m men sa krèy la. Medam, gen bon bagay pou nou fè. Wè mwen menm, m te timoun Ayiti. Manman m t ap leve m, papa m t ap leve m. M gen manje bokou lakay mwen pou m manje. Ta sanble m te plis gen manje lakay mwen pou m manje olye pou m te gen kote pou m te dòmi pito. Yo pa t janm kite m grangou. M pa t janm te ni rad. M pa t janm gen yon pwoblèm, yon sandal, yon chouz pou m mete nan pye m. M te gen yo agogo. Epoutan, m ap vòlè fè komès lè vakans. Malgre papa m fache, l joure, l pran bagay yo, l voye jete. E, kan yo pati ankò, m rasanble tout. Men bwa. M te renmen fè komès. M te renmen demen si Dye ve pou m yon fi. Tankou tout fi ki respekte tèt li ki pou kanpe devan yon gason. Pou gason sa di wi, sa se yon fanm tout bon. Se pa yon flanm non, sa se yon fanm ki djanm li ye. E fò gen fanm ki ka bat lestomak yo devan gason. Non. Olye nou chèche bagay nou fè, medam. Tout moun kounye a gen yon grenn moun nan peyi etranje. Men, li mèt se Sendomeng, depi moun nan kite Ayiti, li pati l al nan lòt peyi, li pa ap viv Ayiti ankò, dyaspora l ye. Nou ka mande yon moun 200 dola, achte de twa bwat spageti, fè spageti pou vann, achte yon bwat ze bouyi, mete pla yo 20 dola, fè yon jan ede tèt nou, pa sispann avèk kesyon tren n ap fè moun pase, pase nou nan rizib, demen si Dye ve imaj nou tout kote. Yon pakèt nan nou, nou gen bèl vizaj. Anpil nan nou, nou se bon timoun ki edike, paran nou edike nou. Men, sèlman, yo edike nou mal. Paran nou ap vann bò mache a, l ap redi, l ap goumen pou l ka prepare demen nou. Men, lè samdi, dimanch, li p ap trennen nou bò mache a pou n al wè soufrans li, pou n al pran de twa kout solèy, pousyè menm jan ansanm avè l, li kite nou lakay. Kounya, se yon kesyon. O filozòf m ye, m p ap fè nenpòt travay, m p ap sesi, m p ap sela, m p ap laba. Enben, si se filozòf ou ye, ou p ap fè nenpòt travay, men pran papye filozòf ou a chak lè w grangou, koupe yon ti kal ladan l, fè l fè lajan, al achte manje pou manje, al achte rad pou mete sou ou. Sispann fè vye granmoun k ap mache a baton, bave, ki gen pwostat nan dèyè yo, desann al drive non Ayiti, videyo non tout kote. Mande yon fanmi nou ki aletranje, yon bal, e pa yon bal pèpè non, yon bwat oubyen 2 bwat pou nou brase men nou. Aprann brase men nou. Lavi a pa gen konplèks ladan l. Pandansetan, ou p ap vle pase mòp nan peyi w an Ayiti, men kon w desann kay vwazen w ap vin pase l. Ou p ap pran yon wou pou mete nan do w pou al sakle pou yon moun. Men, kon w vin nan peyi blan an, w ap pran manchèt pou al koupe zèb nan Miami. Epi nan peyi w la, yo ta ba w yon djòb konsa. O mwen menm, M filozòf, m sesi, m te kay sesi, m te kay sela, men ki kote m te nan inivèsite, men ki kote m te fè etid klasik mwen, men sesi, men sela. Hey! Epi kounya, ti granmoun ki pral mouri yo, se yo menm n ap fè drive nou. Medam pran men nou, respekte tèt nou pou gason ka respekte nou. Nou se yon pyès enpòtan nou ye. Di m, nou se yon volan machin. E nenpòt machin ki pa gen yon volan, di m kote l ap kouri ale. Ki pa gen yon brek fren. Nou reprezante sa yo. Nou se yon sit anndan yon machin pou moun an chita. Respekte tèt nou. Chache bagay pou nou fè pou tèt nou. Sispann imilye nou. Kesyon krèy sa a, fèmen n. Tout vye tenten lòt nasyon ap fè, nou fè yo tou. Men pa bliye, lòt nasyon yo lakay yo gen travay, yo gen manje, yo gen tout kalite bagay pou yo fè. Nou menm poukisa nou pa achte de twa liv pito? Aprann chèche konn kòman pou nou fè yon biznis pito. Pran de twa medam sou katye a ansanm avè w, pale ansanm avèk yo, fòme, mete kòb nou ansanm, fè yon boutik. Lè kòb sa fin moute, nou wè l ka fè yon lòt boutik, voye yonn ladan yo al fè yon lòt boutik. Twazyèm nan ankò al fè yon lòt boutik. Kounye a chak moun ap gen biznis pa yo chèmèt chèmètrès. Olye n ap fè moun drive nou, n ap fè moun pale nou mal, medam nou vrèman raz nan moman an. Al chache bagay. Ale, gen moun ki vin ansanm avè pil bwat Ayiti. Al kote machann nan, di machann nan vann ou bwat w ap vini w ap vin peye l. Al ouvè bwat ou a. Kote w fin achte l nan men nan, al ouvri l. W ap gentan vann pou vin peye l. W ap jwenn benefis pou manje. Si w gen pitit w ap ba li, w ap bay manman w. Fè yon mayi moulen ansanm avèk pwa, sòs pwason pou vann chak samdi. Bouyon, fè l, diri kole avèk pwa, sòs, sòs vyann, sòs pwason. Chache yon bagay pou fè pou ede tèt ou. Si se yon ze bouyi fig mi ou ka fè, zaboka, fè l. Travay se libète, w ap travay avèk tèt ou. Pa gen moun k ap di lè pou sòti deyò, lè pou antre. W ap travay avèk tèt ou. Ou otonòm avèk tèt ou. Ou menm fi ki gen mari w ki aletranje, ba l on brek. Se pa tout tan pou l ap voye lajan ale. Ou pa janm kreye yon biznis pou fè, ou pa janm chache yon bagay pou fè. Abiye tout jounen, nou mache nan ba, nou tout sesi, nou tout sela, n ap pran pòz eklere, nou ap pran pòz sou moun, nou lè fini nou pa vle kreye bagay pou nou fè. Nou tande anpil vye koze nou pa ta vle tande. Nan zòrèy moun lè n ap nwi moun, lè n ap mande. Nou vin gon vye imaj n ap vann. Kote foli sou moun entènèt la devlope lakay nou sou moun. Nou chita se fè videyo, gouye, kanpe touteni. Wi, voye bay yon papi, voye bay, voye, voye bay yon mennaj. Epi tout vizaj nou parèt ladan l. Demen si Dye vle lè bagay la gate, li ploup li lage l sou rezo a. Tout moun ap lapide w. Kounye a ou pral di m konsa, m pral gen 2 ti pitit piti m yo m ap leve a la, 2 ti gason m yo, epi y ap desann Ayiti kounye a ou pral wè, ou pral di ou pral renmen yo kounye a lè m kòmanse voye pye. Kounye a ou pral di konsa wi paske m nan peyi etranje, paske sesi, paske konsa. Non. M te wè videyo w. M te wè eta pye w ou te ouvri, m t ap li liv jewografi ki te anndan w nan. E vre? Pitit vwazen an, e sou li w gen zye kounye a, men lè w t ap vann tèt ou a. Gade, ban m di nou yon bagay, medam. Lè m di nou m te gen manje pou m manje a, m gen manje pou m manje. E m te konn manje tou. Kounye a m pa manje ankò. Lè m te Ayiti, m konn manje. E bon jan manje a. M konn gen manje lakay mwen. M se yon timoun yo te tolere anpil. M konn gen manje lakay mwen, m pati m al achte griyo bò mache a. Yo konn manman m. M konn achte, chak jou m pase m pran pou 10 dola, m pran pou 20 dola. Lè griyo a bon menm, nenpòt 40 dola m pran. Kòb la konn moute 600 goud. 700 goud. Prèske 200 dola. Lè manman m pase bò mache a, yo di, o, demwazèl ou a te achte wi, men pou konbyen l te achte. Manman m di, anmwe, m di nou pa vann pitit la. Yo di konsa, ou pa ka gen bèl pitit sa pou l parèt devan nou, pou l di nou pou li bezwen achte epi pou nou pa vann li. E poutan, lè moun ap pale de grangou, mwen pa t konn sa k rele grangou a. Paske yo pa t konn kite m soufri pou manje. Ou konn sa m fè? M bay tèt mwen pinisyon, m vin ap dòmi san manje. M ap fè jounen san manje pou m ka gen feeling sa k rele grangou a. M t ap prepare vi m. M konn fè jèn 3 jou san manje. Dlo sèlman m bwè. M konn fè anpil 6 pou 6 tou san manje pou m ka konn sa k grangou a. Pandan vakans, travay manman m konn atè m ha m kouri m pati m al nan jaden an san yo lakay wi yo pa menm konnen men m kouri m pati m al bote m al ranmase zèb malgre m pa ka fè yo byen m ale. Yo pa voye m al fè yo. M ale, m al chache yon bagay pou m fè. A 35 kòb, m fè 600, 600, 620 goud. Yeah, 620 goud. A 35 kòb. M pran yon ti diri m pran nan jaden manman m pandan l ap bat diri, m vann li avèk yon granmoun pou 35 kòb. 35 kòb la, m di granmoun nan, epi gen yon dam ki pral nan mache, m di men manman m di konsa pou achte 35 kòb an sitwon pou li, an zoranj si pou li. Kounye a m pran zoranj si sa, sa m fè ansanm avè l, menm granmoun nan ankò k ap vann bò mache a, m di, manman m di pou vann li. Ki kote? Manti, pou mwen l ye. Li vann li. Lè kòb la moute, kounye a m fè l al achte sèl lè l pral nan mache paske li gen milèt pou l al nan mache, m di manman m di achte sèl. Li menm ankò m fè l vann li. Kòb la vin moute 10 dola. 10 dola sa, m al nan jaden matant mwen k ap vann, ki gen pil jaden bagay tomat, li vann, m al keyi yon panye tomat. M achte l nan men l pou 10 dola. Li fè 2 panye. Manman m al nan mache avè l, manman m se komèsant li te ye. Manman m vann li pou mwen pou 40 dola. Manman m achte yon kochon ansanm avè l pou mwen. Kochon m la ap grandi, manman m gen yon sèl foli k pran l, li gen kochon, li gen tout afè l, li pa wè kisa pou l pran pou l vann, pou l al bay diri angrè, kochon m nan. M kriye m woule kò m atè, l pran l li vann li. Tande. Li te achte l pou 40 dola, li vann li pou 620 goud. Li vann kochon an. 35 kòb. Se pa manje m pa t gen. Baton fè m vole tou lè m ap fè travay sa yo. M achte mango. M bay moun vann li. Lè m pa vle bay moun vann li, m bezwen vann yo pi chè pou m fè plis benefis, m pran yo m al ouvri yo nan lakou grann mwen. Lè papa m al mande kote m, yo di, o, men, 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 men Nadège tèl ko, e nan lakou grann li ap vann mango. Papa m di, kisa? Papa m leve l pati l al pran. Papa m pran mango, l kòmanse peze mango yo, metri mango yo. Apre sa, li kanpe, li di, e, tout jèn ti gason ki soti, ki soti lavil, ki vini an vakans, papa m di, e, nou vle mango, men mango, men mango. Papa m fè yo pran mango yo. Papa m di, m pi nou al mande yonn kòb. Yo pa vle. Mantalite ayisyen nou yo, se jiske pou yo wè nou kòm yon doktè, enjenyè, avoka, lòt sesi, lòt sela. Se sa pou n al, se sa pou n fè pou yo. Men yo pa wè pou nou fè komès. Yo deparalize lespri nou. Epi nou menm k ap evolye, olye nou chache biznis pou nou fè, nou pito ap vann kò nou pito. Al fè biznis. Al chache yon bagay pou fè, kreye yon bagay pou fè. Biznis pa dezonè, vann pa dezonè. Olye w ap vann kò w ap fè krèy pou 10 dola ameriken ou pa al nan otèl, w al fè grimas pou fè moun pa gen respè pou ou, pa respekte w. Jodi a m pale nou mwen menm, m ap mete pou nou, m ap mete nan bòl nou, fò nou chanje. Mantalite sa fò nou chanje, chanje l. Jan jèn fi lakay mwen te respekte tèt li lontan. Lè m di lakay mwen jèn fi Ayiti te respekte tèt yo lontan. Epi kounye a pou se grimas sa n ap fè. Pandan tan ap evolye a nou ka evolye l yon lòt jan. Se pa krèy pou n ap fè. Se pa kò nou pou n ap fè. Se pa vin gouye sou entènèt la, vin di betiz sou entènèt la. E pa sa pou n fè. Mesye marye ki gen madanm oubyen plase nan nenpòt sa w ye a, ki aletranje k ap voye kòb ba ou, chache yon bagay pou n fè. Kreye yon aktivite pou nou fè. Pran 3, 4 moun met ansanm fè yon ba pou nou. Si se kochon ou ka al achte pou fè griyo pou vann, al achte l. Si se marinad ou ka fè pate, fè l. Isi tout sa mwen, yo pa fè yo isi. Si se kremas, ou ka achte lèt, ou ka achte esans, ou ka achte miska, ou ka achte tout bagay pou fè kremas pou vann, fè l. Mete nimewo telefòn ou pou yo rele w sou entènèt la, tout moun ap wè l. Chache yon bagay ou fè jenn fanm. Sispann drive kò nou pou degouden dyaspora. Yon pakèt dyaspora dan rachòt avè bave k pral mouri ki tou sou baton. Ansanm avèk yon bèg pipi nan senti yo. N ap fè al fè videyo nou Ayiti, avili nou. Nou bezwen kite mantalite sa. Antouka jodi a se sa m te pote pou nou medam Ayiti yo. Mesaj sa se pou nou l ye l pa pou lòt moun. Se nou menm k ap fè makak sa yo, k ap fè tenten sa yo, k ap drive tèt nou. Aprann fè komès. Aprann kreye bagay pou n viv. Sispann viv de moun. Olye w ap mande toutan, w ap mande toutan, mande yon 500 dola pou kreye yon biznis pou fè, pou chache yon komès pou fè. Sispann vann po devan w, demen si Dye ve w ap regrèt. W ap gen bezwen demen si Dye ve. Demen si Dye ve, lè yon mesye ta wè w, li ta renmen w pou l ta bay avè w, l ap di, hen! E pa fi sa m te wè? Men, gade, gade sa pou wè, gade videyo sa pou wè, men ni, men ni, men ni, men ni, tout kote. Lè sa, kòm Jezi Kris konn chanje, tout rès yo, tout ti rès yo, se pou Jezi Kris yo ye, w al pote l bay Jezi Kris. Bann vagabòn, nou fè moun desi de nou menm. Nou imilye tèt nou twòp. Grangou a di se vre, men fè respè nou, respekte tèt nou. Chache yon bagay pou n vann. Pa gen kesyon di filozòf sesi kwèdèk. Gen Gon ti eleman ki t ap travay nan travay la. Timoun Site Solèy li ye. L ap tra l ap kisa l t ap fè? Lave chodyè. Lave veso. L ap fè. Èske ki epi ki kote l ye? L ap aprann doktè. Si te nou menm Ayiti, nou t ap di non, nou p ap fè l. Pakèt moun lòt nasyon an vini, li fè nenpòt travay, li jwenn mòp la, l ap pase l, epi l al lekòl li. Nou menm, nou sitèlman prejije, nou pa prejije vre, manti k nan kò nou, visye k nan kò nou. Si nou te prejije vye granmoun bave sa yo, n ap fè al bave sou nou, granmoun a daypè sa yo, n ap fè al fè grimas sou nou, n ap pran videyo, n ap rele yo papi, e papa nou yo ye. E yo k te fè nou avè manman nou bann zye chèch. Fwenk e kale je nou al chache biznis pou nou fè. Olye n ap gouye mouda nou tout jounen ap manje, ap mache tankou gwo chat mawon nan peyi a fè grimas, tout jounen fè foto abiye. Epi menm ou men anyen ou pa gen, on mèd ou pa gen nan bwa tèt ou. Sèl vye papye w lè w gen nan men w nan papye filozofi w lè w gen nan men w nan. Epi anyen ankò ou pa ka regle pou tèt ou. Ou filozofi konsa epi, epi, epi. Epi ou pa fè filozofi w la travay. Epi se imilye w ap imilye tèt ou nan tren, nan krèy. Bann vagabòn. Antouka si n renmen videyo a, n a fè m konnen. Si n pa renmen l tou, m pa konnen. Si w pa renmen l, fè pakèt ou epi al djonpe tèt ou nan yon lamè. That's it. Bye.